Se vre, ou montre m ke ou renmen m, ou fè anpil bagay ansanm avè m. Cheri, pa gen anyen sa te ka chanje anyen nan mwen. Depi premye jou m te wè w la, se kòmsi si nou te gen 10 an depi nou te ansanm. Ou te remake sa, pa vre? Wi, cheri. Si ou pral devni yon ekzanp nan zòn nan. Bondye, cheri, m pa ka tann ankò. Ankò, m te di w deja, bebe. M anvi wè vag la k ap briye nan tèt mwen. Men, cheri, lè fiyansay la, m te ba w bag, kote li? Sa w fè avè l? Ah, cheri, bag la la. Ok, men se konnen bag lan senbolize yon bagay, pa vre? Tèlman sanble, se kòmsi Bondye te fè nou pou nou te viv ansanm. Waw, cheri. Ou konnen, men amou, donk li toujou ap pote de konsèy pou mwen, donk pou m toujou fè atansyon ansanm avè l, donk pou m pa fè w soufri, cheri. Cheri, pa bliye, se pa tout bagay ou rakonte zanmi w. Ah cheri, se bon zanmi m li ye, ok, donk m fè l konfyans, se bon zanmi m li ye. Si m byen konprann, lè m mennen w nan afè shopping, rad m achte pou ou yo, ou montre l yo, pa vre? Ah cheri, m pa montre l yo, ok, donk se zanmi m li ye, m pa kwè li p ap trayi m, ok? Li p ap trayi w? Non cheri, li p ap trayi m. Kòmsi tout kote m ale avèk ou, ou toujou mete kout peny deyò? Ah cheri, m di w li p ap trayi m, ok? Li p ap. Ou pale de li se vre. M pa konn lòm nan. M pa konn sa k nan kè l. Gad jan l ap viv la kounya. Ou wè jan l ap viv la kounya? Sa ka rive moun nan wè nan nou. Sa k ka rive demen. Li jalou de sa. Ah cheri, ann kite konvèsasyon sa ok, donk ann pale sa ki pi enpòtan. Cheri, moun nan ka monte nan mòn. Li ka monte nan mòn pou ou cheri. Atansyon. Li p ap trayi m. Donk ann chèche antre lakay pito paske m anvi wè w k ap karese. Cheri, nou poko kòmante anyen non bebe. Ou gentan bliye sa? Ah cheri, donk m gentan pa ka tann wè w ankò cheri anndan chanm nan. Waw. Kijan sa fè cheri? Mèsi Bondye pou non kreyati sila. Ah wi cheri, donk m se madanm ou deja cheri. Anfèt m pa ka tann ankò non bebe. I love you baby.